Paske Bondye p ap lage nou, li p ap abandone nou. Nou ta swete ou, e pa kite se moun k ap pouse w, k ap fòse w pou fè levanjil. Ou menm ou pran, ou dwe pran desizyon pou fè levanjil. Paske gen kèk bagay ki kriyèl k ap pase nan mond lan, sitou pou lakay nou. E m rete kwè evènman sa yo k ap pase e ann Ayiti e atravè lemond antye, Labib te gentan anonse sa yo, gen bagay nou gen pou nou wè, moun poko janm wè depi lè latè te fenk kreye. Gen bagay n ap wè k ap pase atravè lemond lan, sitou pou lakay nou. Labib te gentan anonse sa depi lè lemonn te fenk kreye, moun potko janm wè bagay sa yo. Kote ke y ap mete manchèt sou moun tou vivan, y ap rache moun nan tou vivan. Ou kwè se ti bagay k ap pase sou latè? Latè pa bay gou pou moun k ap sèvi Bondye, pou kretyen ta santi w alèz nan sa k ap pase la a, sitou bò lakay nou. E daprè sa ke n ap apri, gen kèk sa k ap pase lakay menm, yo pa pibliye yo. Paske mwen menm, gen kèk bagay m konn ap gade jan w wè m ye la, m se nèg ki konn te konn gade pelikul anpil. Fim karate, fim vanpi. M te konn gade fim sa yo. Yon seri de fim, lè w wè fim sa yo, ou wè se fim ki moute dans le monde invisible. Se nan fim, gon seri de bagay k ap pase ann Ayiti, pou moun ki konn gade fim konn wè yo. Men n ap viv yo je klè lakay nou. Se lè pou nou avanse, frè m ak sè m yo. Se lè pou nou sèvi Bondye. Paske nan tan aveni k ap vini la yo, mond lan pral difisil anpil. Men sa m ta renmen pou chak moun ki kwè nan Bondye e mete nan tèt nou pou nou entèlijan. Paske tout jan ke mond lan ta pral ye, Labib te gentan anonse sa. Depi lè Jezikri te mouri, li resisite, lè yo pral bay Jan revelasyon pou tout latè, lè Jan wè sa k pral pase atravè mond lan espirityèlman, Jan tonbe kriye paske Jan wè lemond an danje, lemond antrave. Jan tonbe kriye. Epi yo di gon pèsonaj ki di Jan pa kriye. Paske lè Jan wè sa k pral pase e sou latè kote imen ap viv. Li di nou pa kriye. Men ti mouton yo te touye a, li ka louvri liv la pou l wè sa ki andan l. Epi Labib di, yo wè Jezikri parèt, li louvri liv la. Epi li kase sèt sele yo. Epi li kòmanse ap esplike Jan. Men sa k pral pase sou latè. E nan tout bagay ke Labib t ap esplike Jan ki pral pase sou latè, e Jan vin gen yon kouraj. Jan vin gen yon konsolasyon. Paske l wè chak moun ki asèpte Jezikri, ki rete kache anba zèl Bondye, moun sa yo ap jwenn yon pwoteksyon, kèlkanswa sa k ap pase sou latè a, yo pral jwenn yon pwoteksyon pou moun ki rete lakay Bondye. E yo tou pwofite tou bay kòman de gouvènman pral ye sou latè. Kòman yo pral miltipliye grangou, mizè. Se pou yo ka kontwole tout èt imen k ap viv. E pandan ke y ap kase sèt sele yo, yo di lavi a tèlman pral di, tèlman pral chè. Lajan yon jounen travay. Sa vle di p ap ka bay yon kay manje. Si kay la ta gen anpil moun. Pou ay fè yon pwovizyon, pou achte vyann, pou achte diri, pou achte tout agiman yon fi konnen ki ka fè yon bon manje pou tout moun manje lè w fini pou bwè ji. Labib te di tèlman lavi a pral chè, sa vle di yon mezi diri, yon mezi pitimi pou yon jounen travay. Sa vle di lajan yon jounen travay, sa vle di p ap ka bon fanmi manje. Gen moun ki pa janm konprann sa k ap pase a la. E tandiske chak nèg yo rete, jan w wè sa ap pase Ayiti a la, chak lemond rete, yo moute volim, sa vle di ekonomik lan manje. Tout sa k ap vann nan makèt yo, e chak fwa yo rete, yo fè yon reyinyon antre yo menm avèk yo menm pou yo ka gen kontwòl popilasyon mondyal la, sa vle di pou kontwòl ou ka nan men yo, yo moute volim nan. Ki se nan Apokalips chapit 13 la. Paske avan yè la, on lèt bwat awololak te moute, ki te desann, li t ap vann 4 reyal, 3 reyal. Yo kòmanse ap moute volim nan 5 reyal. Yo kòmanse ap moute volim nan 6 reyal. Men kounye a la, li 6 reyal 50, 55, li manke 50 santim pou li vann 7 reyal. Nèg yo ap moute vo. Apati de 2026, w ap wè, 2027, 2028, 2029, 2030, w ap wè sa ke nèg yo bezwen abouti avèk li nan mond lan, si yo p ap abouti avèk li. Ou menm ki rete k ap jwe, ki fè kòmsi w pa konn anyen nan anyen, pa chèche Bondye. Gen anpil legliz ki pa janm pale de bagay sa yo. Tout va bien pou tout moun. Men poutan pou kretyen an se yon lòt bagay. Pou moun ki kwè nan Bondye a, se yon lòt bagay. Se la ou dwe ap veye. E sa k fè Labib di se pou nou entèlijan, se pou nou klase tèt nou sou zepòl nou. Lè nou wè bagay sa yo kòmanse rive, nou mèt konnen m nan pòt la. M pa lwen pou m vin delivre nou, pou m vin chèche nou. Men moun yo fè kòmsi yo pa konprann, men mwen menm m ap veye. E sa fè w kote w wè m ap pale avè w la a, nan yon ples awolo la kote m ap travay la la, m trè vijilan, m trè ap veye. Paske nan tout sa w ko wè y ap pote bay mond chak èt imen, se pou yo kontwole w, paske lòm gen emosyon. Lòm, emosyon lòm nan ka fè lòm nan pa asèpte nenpòt bagay. Emosyon lòm nan ka fè lòm nan aprann chwazi. Men lè w kite, lè w se yon sèvitè Bondye, tout sa moun yo di w ou asèpte, tout sa moun yo vini pou yo mete nan kò w ou asèpte, se yon kontwòl ke y ap chèche. Sa vle di pou vin yon wobo pou depan de yo. Sa yo di w se sa. Yon wobo pa gen san, yon wobo pa ka panse. Yon wobo pa gen anyen li ka imajine. Paske son kreya, son kreya, son kreye, se lòm ki kreye l. E lòm kreye l pou yon objektif byen detèmine. E avan ke m louvri Bib la, e yo tou, e mwen toujou ap tande gen kèk moun k ap pale e kòman ke lòm pral travay, sa vle di grann pisans yo, pou yo itilize de wobo pou fè travay. Enben la nan Awolo Life App ya la gen wobo k ap travay andan an. Paske mwen menm frè Remy di m gon wobo k ap travay andan Awolo la. E wobo sa k ap travay andan Awolo la, li travay tankou wè tout moun. Wa travay, wa travay pa w, men w pa ka travay pa pase l. Ak kisa l ap travay? Avèk yon kon. Depi w ay swiv li, fyèl ou ap pete. Se yon pwogramasyon li ye. Ebyen, sa w wè k ap pase Ayiti la, se yon pwogramasyon. Paske yo retire kè lòm nan, panse lòm nan. Sa ke lòm imen, ke lòm gen nan ladann lan ki pou fè l panse a, yo retire l. E gon byeneme k ap di m, Gon byeneme k ap di m konsa, y ap montre l yon videyo kote yon lòt Ayisyen ap ak rache. Misye di ap rache, ap rache moun nan. Si w wè kòman moun ap souke, moun ap rele, y ap rache ak rache. E pandan y ap rache la ak rache, Y ap rache tèt li, mwèl tèt li e gaye ap vole. Alò, ou vle di m konsa wi, moun k ap fè sa a, s on moun ye? Menm si w wè s on po moun, se men moun, je moun, bouch moun, pye moun, se rad ki sou li, men kè l, kè a pa moun. Moun sa, li pa gen okenn, li pa gen emosyon, li pa ka panse, li pa ka imajine. Tout sa mèt li di fè, se sa l ap fè. Sa vle di, li vin san pitye. Se sa k ap pase nan mond lan. E se sa k fè mwen menm ke m renmen Bondye. M ta renmen bat pou nou renmen Bondye. Lè nou renmen Bondye ansanm, sa fè Bondye plezi. Sa fè Bondye fè anpil mirak e atravè lavi nou pou nou kapab avanse ansanm. Louvri Bib ou ansanm avèk nou. Se toujou nan menm m ap kite yon ti ekilib, paske m deja pran anpil egzanp, m deja pale anpil deja. N ap kite yon ti ekilib pou sè Audrice ki ta vle pataje kèk e ki ta vle pataje yon panse avèk nou pou ka ede nou chèche Bondye plis. Paske nan semèn k ap antre yo la, gen kèk jou k p ap gen travay. Gen kèk legliz k ap fè kèk jèn. Sa vle di si w ta vle fè jèn nan moman sa yo pou plis rantre w nan konsekrasyon, pou w ka chèche Bondye, ou ka fè l. Louvri Bib ou ansanm avèk nou, se nan Efezyen chapit premye. Efezyen chapit premye. Efezyen chapit premye, men n ap kòmanse apati de vèsè 15. Efezyen chapit premye vèsè 15. Pòl mande bon konprann pou frè yo. Pòl mande bon konprann pou frè yo. Kèlkanswa moun k ap viv nan monn sa a, depi w se moun Bondye, Bondye ap ba w bon konprann pou w ka wè sa k ap pase nan atravè lemond. Pou w ka wè sa k ap pase atravè mond lan, men fò w gen bon konprann ki soti nan Bondye. Men sa apot Pòl t ap ansenye depi nan vèsè premye a rive nan vèsè 15 lan jiska vèsè 23. Li di, Pòl mande bon konprann pou frè yo. Se poutèt tout bagay sa yo, depi mwen tande jan nou gen konfyans nan Kris la, jan nou renmen tout moun ki fè pati pèp Bondye a, jan nou renmen tout moun ki fè pati pèp Bondye a. Legliz la menm, legliz Kris ap vin chèche a menm, li fonde sou renmen. Poto mitan legliz la menm se renmen. Rasin legliz la menm se renmen. Sa vle di zèl legliz la, fwi legliz la menm se renmen. E se sa k fè legliz primitiv yo te reyisi. Legliz primitiv e te limen dife pou ledmi Kris yo. Sa vle di tout moun ki anti Jezikri, akoz legliz primitiv yo te pran desizyon yo pou yo te sèvi Bondye, enben tout e moun ki anti Jezikri yo, yo te gen pwoblèm. E jiska jounen jodi a, e se toujou menm bagay la, men yon ti jan te plizoumwen dan lansyen tan, paske sitou lè dirijan ki te reskonsab pou preche bòn nouvèl la atravè lemond, yo menm yo te ini. Se pi gwo defi e legliz genyen, sitou pou lèzayisyen. Yon defi yo pa ka leve, se renmen. Defi renmen an, se pi gwo defi. Men apot Pòl di, ki se vèsè 15 lan, se poutèt tout bagay sa yo, depi mwen tande, se pandan apot Pòl nan prizon an. Tande byen frè m ak sè m yo. Apot Pòl, pandan ke l nan prizon an, se poutèt levanjil. Lè w ap li nan Actes des Apôtres chapit 24, Actes des Apôtres chapit 23, akizasyon yo yo pote pou Pòl, yo arete Pòl. Pandan yo arete Pòl, Pòl konparèt devan e gouvènman, devan de wa. chèf leta mare minote poutèt levanjil. Men Bondye toujou kanpe bò kote apotre Pòl, sa vle di pou apotre Pòl toujou ap travay pou Lesenyè. Paske nan Ak dèzapot chapit 23, chapit 24 la, yo bay apotre Pòl dè libète, kèk zanmi legliz, pou legliz vin wè l, pou yo vin pote konsèy pou li, vin ede l. Epi yo ba l libète tou, gen kèk pafwa pou l ka ale regle kèk bagay ke li bezwen regle pou zafè Bondye a. Se sa k fè apotre Pòl gen kèk kote legliz la te gaye, apotre Pòl pa t ka rive, se atravè lèt, paske l pa t fin gen tout libète nèt, paske li te anba kontwòl Leta poutèt levanjil. Men jodi a, ou jwenn swadizan legliz pwotestan yo, yo fon sèl ak Leta pou yo toupizi legliz Jezikri a. Men yon sèl bagay ke nou konnen, mèt legliz la gen pou retounen ki se Kris la menm. Apotre Pòl di li santi l kontan pou jan l tande moun yo ap grandi nan konfyans yo gen nan Bondye a, nan jan yo renmen tout moun ki fè pati pèp Bondye a. Mwen pap janm sispann di Bondye mèsi pou nou. Mwen toujou chonje nou lè m ap lapriyè. Bondye, Jezi Kris, Seyè nou an, fè nou konnen an, se yon Papa ki gen anpil pouvwa. Bondye sa n ap sèvi a, frè m ak sè m yo, Labib di nou se yon Bondye ki gen anpil pouvwa. E se yon Bondye pouvwa l pa limite. Se yon Bondye ki pa gen limit, li san fwontyè. E se Bondye sa n ap sèvi. E chak moun ki kwè nan Bondye sa tout bon vre, la parole de Dieu di nou, Bondye pataje pouvwa sa avè w. Pou pa pè kèlkanswa moun nan. Pou pa pè demon. Pou pa pè kanpe pale pou Kris la. Paske apotre Pòl di nan Women chapit premye le vèsè 16, li di levanjil c'est une puissance. Levanjil la menm son pouvwa, son otorite ki pa bese tèt devan kèlkanswa otorite ki ta genyen sou latè a. Levanjil pa konn mache tèt bese. Fanm ki kwè nan Bondye tout bon vre, Gason ki kwè nan Bondye tout bon vre, kèlkanswa sitiyasyon ki ta parèt devan w, ou pa ka mache tèt bese. Paske Bondye n ap sèvi a, apotre Pòl di, se yon papa ki gen anpil pouvwa. Li di, mwen mande l pou li ban nou Sentespri l ki va bay bon konprann ki moutre nou sa Bondye ap devwale nou an. Apotre Pòl di l ap lapriyè Bondye pou Bondye bay frè yo, sè yo, bon kon Sentespri l ki va ba yo bon konprann, ki pou moutre nou sa Bondye ap devwale nou an. Pou nou ka rive konnen l byen, sa Bondye ap devwale nou an, frè m ak sè m yo, pou nou ka rive konnen l byen. Kòman ke nou ka arive konnen l byen? Se pa mwayen Sentespri Bondye. Sentespri Bondye. An nou fon ti bak pou nou tounen. An nou fon ti bak nan 1 Korentyen. 1 Korentyen, chapit 2. An nou fon ti bak. Nan 1 Korentyen chapit 2 a, 1 Korentyen chapit 2 vèsè 6 la, apotre Pòl di, bon konprann Bondye a. E si nou ta li l, n ap li l. Bon konprann Bondye a. Apre sa pou m rive nan vèsè ke m bezwen rive avèk nou an. Paske nan Efezyen chapit 2 a, apotre Pòl di, M ap mande l pou l ban nou Sentespri l ki va bay bon konprann, ki moutre nou sa Bondye ap devwale nou an pou nou ka konnen l byen. Pou nou ka konnen l byen, ki se vèsè 17 la. Efezyen, chapit 2, le vèsè 17. Kisa apotre Pòl ap ansenye la a pou konprann Bondye a? Nan 1 Korentyen chapit 2, vèsè 6, bon konprann Bondye a. Li di, malgre sa, Se yon bon konprann m ap fè moun ki byen devlope nan Bondye, byen devlope nan konfyans yo konnen. Legliz la, ou wè, kit yon moun se fi, kit ou se gason. Ou wè, si w pa gen Sentespri Bondye nan ou, tout verite y ap ansenye w legliz ki pou sove w, ki pou pwoteje w nan monn sa, ou p ap janm ka pran sa oserye. Ou k ap dirije, ou k ap preche, ou ka gwo reskonsab. Men, kite bon konprann Sentespri a pou l konvenk ou an, pou l dirije w selon volonte Bondye a, se pa yon bagay ki fasil. Men apot Pòl di, se yon bon konprann m ap fè moun ki byen devlope. Èske frè Whitney byen devlope nan konfyans mwen? Èske frè Audrice byen devlope nan konfyans li nan Kris la? Èske chaken de nou ki la byen devlope nan konfyans nou nan Kris la? Sa se yon kesyon ki pèsonèl a chak en de nou. Li pèsonèl a mwen menm, li pèsonèl a ou menm. Men si m gen yon konfyans ki byen devlope nan Kris la, si w gen yon konfyans ki byen devlope nan Kris la, Sentespri ap fè nou konnen, l ap mete nou ansanm. E apot Pòl kontinye, li di, men se pa menm bon konprann, men se pa menm bon konprann ak bon konprann ak moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn, ni ak bon konprann pouvwa k ap domine lemonn, pouvwa ki la pou disparèt la. Pouvwa ki la pou disparèt la, pouvwa Satan, tout pouvwa mistik ou wè nèg y ap itilize, pouvwa nikleyè, otorite yo pou yo egzèse, pou yo domine mond lan, yo tout pral disparèt, frè Audrice. Sèl pouvwa ki pral rete, se moun ki nan pouvwa Kris la. Moun ki resevwa pouvwa bon nouvèl la, se moun sa yo ki pral rete viv. Se sa Labib di. Li di, vèsè 7, bon konprann m ap anonse a, se bon konprann Bondye te sere a, li te kache l nan je moun. Men depi anvan Bondye te kreye anyen, bon konprann sa a te nan plan l pou l te ka sèvi yon lwanj pou nou, ansavwa Jezikri. Paske Labib di, Bondye pa t kreye anyen san Jezi, ki se pawòl la. Pawòl la la avan tout bagay. E lè zanfan Izrayèl yo ap diskite avèk Jezikri, yo di, an, kounye a ou prèt pou di konsa ou pi gran ke pwofèt yo? Avan yè lè ou fèt, kounye a ou gentan di ou pi gran pase Abraram. Jezikri di Abraram potko fèt, mwen te deja la. Abraram potko menm nan ren gran papa l. Jezikri di li te gentan la. Enben se sa, se sekrè sa a Bondye te gen kache nan kè l, kache nan li. Enben li devwale l ban nou. Li devwale l ban nou kòm imen. Epi li kontinye wi. Li di, li te kache l nan je moun. Nan je ki moun? Nan je nèg save yo, nèg ki li zetwal, nèg ki fè chank, nèg syans, nèg gwo doktè nan tewolojyen. Sa, li te jiska mentnan, li rete kache pou yo. Li rete kache pou yo legliz la. Men Bondye devwale l ban nou. Li di konsa, enhen, plan pou l te ka sèvi yon lwanj pou nou. Pa pouvwa, enhen, pa gen pouvwa nan lemonn ki te konnen bon konprann sa a. Si yo te konnen l, yo pa t ap kloure Senyè ki merite louwanj lan sou kwa a. Menm jan sa te ekri nan liv la, si yo te konnen bon konprann sa, yo pa t ap kloure Senyè a. Tankou wè Pilat, Ewod, tout gwo chèf prèt yo, se yo k met ansanm. Izrayèl avèk lòt nasyon met ansanm, yo fè kloure bon konprann sa sou kwa a. Enben, se menm bon konprann sa a, sa vle di Bondye mete ki pou sove limanite. Se sa k fè nan Mèsi Senyè. Nan Actes des Apôtres chapit 4, mèsi. Nan Actes des Apôtres chapit 4, Pyè di, Bondye pa bay non okenn lòt moun ki ka sove moun sou latè, ki ka delivre moun sou latè, sinon Jezi de Nazarèt. Se sa ki bon konprann nan. Mwen ta konseye chaken de nou ki la. E sa k fè Labib di, pa mete gwolite nan tèt nou. Pa mete nan tèt nou, nou pi konnen pase sa. Ou wè, si nou ta mete nou pi konnen pase sa, se nou k ap echwe tèt nou. Paske gen nan moun ki legliz, yo poko janm gen bon konprann sa Labib ap devwale la a. Byenke yo batize, yo dirije, yo preche, yo fè tout. Men, lè w gade atravè lèzye, sikolojikman, gen moun ki poko janm resevwa bon konprann sa apot Pòl ap pale la a, ki se Sentespri Bondye a. Apot Pòl kontinye ap pale. Pa gen pouvwa nan lemonn ki te konnen l. Enhen, si yo te konnen l, yo pa t ap kloure Senyè a ki merite lwanj lan sou kwa a. Men jan sa te ekri nan liv la, Bagay pèsonn pa t janm wè, ni pa t janm tande, bagay okenn moun pa t janm mete nan tèt yo, se sa Bondye te pare pou moun ki renmen li. Se sa Bondye te pare pou moun ki renmen li. Frè m ak sè m yo, bat pou nou renmen Bondye. Paske Bondye se renmen. Depi w gen renmen Bondye a nan ou, ou reprezante Bondye. Se ou ki reprezantan Bondye sou latè, kèlkanswa nivo ou te kapab genyen an. Paske se pa ou k ap aji, men se Sentespri, se bon konprann Bondye a, savwa Sentespri, se li k ap aji. Gen moun k ap etone pou ou. Se sa apot Pòl ap pale la a. Levanjil la se pa nan pale anpil, men levanjil Kris la, an nou met tèt nou ansanm pou nou kite Sentespri sèvi avèk nou, itilize nou. Li di, Bondye voye Sentespri l ki devwale sekrè travay sa a ban nou. Lespri Bondye sonde tout bagay, menm sa ki nan fon kè Bondye. A! Sa se apot Pòl k ap pale la a, wi. Lespri Bondye sonde tout menm sa ki nan fon kè bon, sa ki nan fon kè m nan frè Audrice, si w gen Sentespri, m gen Sentespri, si nou tout sa yo ki la gen Sentespri Bondye nan nou, enben Sentespri Bondye ap vize nou ansanm. Sentespri ap fè w konnen m, Sentespri ap fè m konnen w. E si nou pa ka antann nou, konnen Sentespri pa jwenn nou tout. Si nou pa ka antann nou kòm sèvitè Bondye, kòm sèvant Bondye, Sentespri pa jwenn nou. Nou pa ka bay manti sou levanjil, sou lapawòl. Mwen se sou sa m kanpe, m kwè nan lapawòl. Mwen menm, mwen m kwè nan lapawòl. E si Labib di Sentespri a, li devwale menm sa ki nan fon kè Bondye. Atò se mwen k ka kache devan, mwen k ka, kisa m ka kache pou Sentespri? M pa gen anyen m ka kache pou Sentespri. Legliz Jezikri a pa gen vi prive. Paske moun k ap dirije legliz la, moun ki santralize legliz la, ki poto mitan menm nan legliz la, pa gen vi prive nan vi moun pou li. Tout kretyen yo egalego, tout kretyen yo dwe konn len lòt, tout kretyen ki kwè nan Kris la, yo dwe viv ansanm, san okenn ipokrizi, san okenn vye pretansyon. Se la Bondye pran plèzi. E apot Pòl kontinye. M ap veye lè a. Apot Pòl kontinye. Li di, menm sa ki nan fon kè Bondye, menm sa ki nan fon kè Bondye, pran nenpòt moun, kilès ki ka konnen sa ki nan kè li? Se lespri ki nan li a sèlman ki ka konn sa. Konsa tou, Lespri Bondye a konnen tout bagay ki nan Bondye. Se pa lespri k ap travay nan moun k ap viv daprè lide ki nan lemonn lan nou te resevwa. Se pa mwen ki te resevwa l non, mwen resevwa l, nou tout sa yo ki la nou resevwa l. Si nou tout sa yo ki la nou resevwa l, degaje nou pou nou fè levanjil. Degaje nou pou nou fè sa apot Pòl di a. Paske apot Pòl di, pou nou ka rete fè yon sèl nan renmen Bondye a, se pou nou fè tout sa nou ka kapab. Gen efò se ou k pou fè l frè m. Gen efò se ou k pou fè l sè m. Menm si moun t ap flate w, menm si moun t ap rale zòrèy ou, yo te mèt ap mache fè priyè a domisil lakay ou, gen desizyon menm se ou k pou pran l. Paske Labib di se pou nou fè tout sa nou kapab. Lè Labib di pou nou fè tout sa nou kapab la, sè Odris, gen kèk desizyon menm se ou k pou rete konsa pou di bon w ap pran desizyon atò. W ap pran desizyon atò. Men se levanjil si n ap viv nan dènye tan. Li lè pou chak moun, sa vle di, chanje fizi yo zepòl. Pou nou fè levanjil, pou nou sove. Men, apot Pòl di konsa, se pa lespri k ap travay nan moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn lan nou te resevwa. Lespri nou resevwa, se lespri Bondye te ban nou, te voye ban nou an, pou l te ka konnen tout favè, pou n te ka konnen tout favè Bondye fè nou. Si n ap pale sou tout favè Bondye fè nou, se pa avèk pawòl nou jwenn nan bon konprann lèzòm, men se pito avèk pawòl Lespri Bondye a ap montre nou. Lespri Bondye ap montre nou. Lè n ap chante, lè nou chante nan chan desperans lan la, e pa yon sèl chan desperans lan nou chante? E pa yon sèl chan desperans lan nou chante? Lè nou louvri Labib, se pa yon sèl Bib la nou fè lekti a? Menm si ta gen diferans bib andan legliz yo, se pa yon sèl bib la. Se sa Sentespri apotre Pòl ap di la wi. Li di konsa, enhen, Lespri nou resevwa, se Lespri Bondye te voye ban nou an, pou n te ka konnen tout favè Bondye te fè nou. Si n ap pale sou tout favè Bondye fè nou, se pa avèk pawòl nou jwenn nan bon konprann lèzòm, men se pito avèk pawòl nou, avèk pawòl Lespri Bondye a ap montre nou. Se konsa nou Se konsa nou fè moun ki gen Lespri Bondye nan kè yo konprann verite ki soti nan Lespri a. Nou fè moun ki gen Lespri Bondye nan kè yo konprann verite ki soti nan Bondye a. Sa vle di yon moun ki pa gen Lespri Bondye nan li, li p ap ka asèpte verite ke w ap anseye l la, ke w ap preche l la. Ke w ap di l la, li p ap tande w, li p ap kwè l. Gad, ann nou gade nan vèsè 14 la pou wè kisa apotre Pòl di. Apotre Pòl di konsa, yon moun ki pa gen Lespri Bondye a nan kè l, p ap ka asèpte verite ki soti nan Lespri Bondye a pou li. Se pawòl moun fou yo ye. Li p ap kapab konprann yo, paske se Lespri Bondye a ki pou ede l egzamine yo. Se Lespri Bondye a ki pou ede l egzamine yo. M ta renmen yon lè nou gentan chak moun ki fè pati legliz la pran tan w byen gade tout sa ki ekri nan chat legliz la la a pou wè si pa gen de pasaj biblik ay li yo nan labib pou wè kisa yo di. Men, sa vle di, la parole de Dieu, menm lè mwen avè w n ap tande la parole de Dieu, Labib di, se pou sa ki nan nou an ap ede nou egzamine sa n ap tande a. Èske l vrè oubyen l fo? Se la a nou ka fè yon diferans. E se sa apotre Pòl di la a, egzamine yo. Vèsè 15 lan. Li di, okontrè, moun ki gen Lespri Bondye nan kè l, li kapab jije tout bagay. Men li menm, pèsonn pa ka jije li. Jan sa ekri nan liv la, Ki moun ki konnen sa k ap pase nan tèt Mèt la? Ki moun ki pou montre l sa pou l fè? Men nou menm, nou konnen sa ki nan lide Kris la. Nou konnen sa ki nan lide Kris la. Kòman w pral fè konnen sa ki nan lide Kris la? Vèsè sa a, si nou te enstwi timoun nou yo, menm HK si w ta mande l, ki sa Jan 14 di? Jan 14 konbyen? Apa m pa gen moun avè m la, Jan 14 konbyen? Jan 14? 15. M ale wi. Si vous m'aimez, si nou renmen m, se pou nou obeyi kòman? Ou konn sa fè w pral konnen sa ki nan lide Kris la, se lè w kòmanse obeyi la pa, Se lè w kòmanse soumèt a la pawòl. Se lè w kòmanse retire ou menm nan ou menm e pou w aksepte pou Sentespri Bondye dirije w, pou w pa obeyi a egzijans pa w ankò, panse pa w ankò. Se lè sa w pral konnen sa ki nan li, nan lide Kris la. Paske legliz primitiv yo te konnen sa k nan lide Kris la. Mwen menm, legliz la, E pandan ke nou pral fè, nou pral fin fè lekti a, e n a retounen ankò nan Efezyen pou nou tèmine. Ay, nou pa vle pou pèsòn moun la sonje m di nou, gon jou k ap rive, n ap pran dezèdtan an. Gon moman k ap rive, n ap pran dezèdtan. E bagay la tèlman bon la, m pa ta dwe pa pran dezèdtan, men non, m pral fin fè lekti a sèlman. Kisa m vle di pa la? Legliz la, levanjil Jezikri a menm, li pa janm fasil. Men gen moun ki plis alèz lè y ap prech, lè l ap tande yon levanjil ki fasil. Moun nan santi l plis alèz, moun nan santi l pi byen, moun nan santi l nan po l. Men lè w ap preche levanjil Kris la, menm nan, se pa tout moun k ap renmen l non. M pral di yon bagay. Pandan mwen ansanm avèk yon sèvant n ap pale. Sèvant lan di m, e nan asanble kote yo ye, men sa yo fè, men sa yo fè, men sa yo fè, men sa yo fè. M pran egzanp ak sèvant lan. E m santi egzanp m pran ak sèvant lan. Sèvant lan mal konprann egzanp lan. M pran egzanp ansanm avèk sèvant lan nan Jan chapit 6 la. Nan Jan chapit 6 la, pandan moun y ap chèche Jezikri, yon gwo foul moun ap chèche Kris. Poukisa yo t ap chèche Sè Odris? Yo te manje plen, yo manje pwason avèk pen, vant yo plen. Pandan byenneme ap esplike m, men kòman yo fè, yo fè sesi, yo fè sela, moun yo kontan, moun yo rejwi, bay eksetera. Mwen may nan la, may nan sous verite a. Epi, m pran egzanp ak byenneme a. M di byenneme, gen gwo poulaye asanble ou wè ki genyen, ou wè ki gen anpil moun. M di se paske vrèman doktrin Kris la pa preche ladan. E m di byenneme a konsa. M pran egzanp avèk li. M di gon foul moun ki t ap chèche Kris. Yo fou dèyè Jezikri. Lè yo resi wè Jezikri lwen, epi lè yo resi rive kote l, yo di, Mèt, kilè w gentan rive isit la? E pa de chache nou pa chache w non. Jezikri fè yon ti poze, li gade yo. Li di, pa travay pou manje k ap gate, men travay pou manje k ap konsève. Franjlo, ou p ap dòmi non. Levanjil la klè wi, levanjil la dwat. Sa vle di, lè yon moun se yon sèvitè Bondye ye, ou se yon sèvant Bondye ou ye, ou pa fèt pou lach. Lè moun y ap plede pale anpil, Jezikri di, se pa paske nou kwè nan mwen non k fè n ap chèche m konsa, se paske nou te manje plen, plen vant nou. Lè moun yo tande manje plen vant lan, epi Jezikri kòmanse ap di moun yo, pa travay pou manje k ap gate, men travay pou manje k ap konsève, travay pou lavi etènèl, pou nou ka sove, pou nou ka resevwa Sentespri ki se vrèman lavi a, pen de vi a, sous lavi a. Moun yo estomake. Moun yo ògeye. Labib di yo tout te vire do yo, yo kite Jezikri. Yo twouve se yon vèksan. Jezikri vèkse yo. Ay, Jezikri di, pinga nou chache m pou manje k ap gate, men chache m pou manje k ap konsève. E Sentespri pa t ankò desann. Labib di se sèl Pyè. Se lè 12 ki te rete. Jezikri di, e nou menm, sa k fè nou pa ale? Malgre yonn nan nou se yon dyab. Malgre dyab la te la, wi, ansavwa Jida. Enben, levanjil la klè. Ban m fin fè lekti a. Apre sa, nan Efezyen an, epi n ap kanpe la. Apre sa, pou nou tèmine. Mwen te rive nan vèsè 18. Mwen te li vèsè 17 nan Efezyen an, mwen t ay bay kèk referans, epi l ap pale menm bagay la ki se menm Lespri a k ap pouse apot Pòl pou l ekri legliz la. Nan vèsè 18 la, pou fini, li di, Mwen mande l pou l louvri lespri nou, pou nou ka konnen kisa n ap tann nan men Bondye. Li mande pou Sentespri Bondye louvri lespri manm legliz yo pou yo ka konnen kisa y ap tann nan men Bondye. E li di konsa, Bondye ki rele nou an, ki vle di eritaj Bondye te pwomèt l ap bay moun ki pou li yo. Yon eritaj ki rich anpil, ki bèl anpil. Mwen mande l pou nou ka konnen tou ki jan pouvwa li k ap travay nan nou menm ki kwè nan li a. Pouvwa li k ap travay nan nou menm ki kwè nan, a, frè m ak sè m yo, pouvwa sa k ap travay nan mwen menm ansanm avèk ou a, nou pa ka rete diferan. Nou pa ka rete imobil. Nou pa ka rete san nou pa fè anyen pou Bondye. Nou pa ka rete san nou pa nan aktivite levanjil. Nou pa ka rete san nou pa nan aktivite Bondye, paske nou gon bagay k ap travay nan nou, frè Chal. Nou gon bagay k ap travay nan nou. E sa k ap travay nan nou an li menm, sa vle di nou pa ka reziste devan l. Depi w sove, ou pa ka reziste devan Sentespri k ap mennen w, k ap gide w, k ap dirije w. Non! Non, ou p ap kapab. Apot Pòl di, ki rich anpil, li bèl anpil. Mwen mande l pou n ka konnen tou ki jan pouvwa li k ap travay nan nou menm ki kwè nan li a. Se yon gwo pouvwa ki san limit. Se menm gwo pouvwa sa a Bondye te fè moun wè lè li te fè Kris la leve soti vivan nan mitan mò yo, li fè l chita sou bò dwat li nan syèl la. Li mete Kris la anwo tout chèf, anwo tout otorite, tout pouvwa ak tout dominasyon. Kris la pi wo pase tout gwo non yo kapab bay moun, non sèlman koulye a sou latè, men nan tan ki gen pou vini an tou. Bondye mete l tout bagay anba pye Kris la. Li mete l pou l sèl chèf legliz la. Legliz la se kò Kris la. Li konplete legliz la, Kris la. Kris la menm, avèk pouvwa li, li konplete tout bagay ki toupatou. Sali a pa yon lòt kote. Sali a se nan Jezi. Libète a pa yon lòt kote, se nan Jezi. Sekirite a pa yon lòt kote, se nan Jezi. Nan Jezikri. Frè m ak sè m yo, mwen renmen nou nan lanmou Kris la. An nou chanje fizi nou zepòl. An nou met tèt nou ansanm pou nou sèvi Lesenyè. An nou mete aktivite nan sèvis n ap rann Mèt la. An nou bat pou nou pa atriste Sentespri Bondye nan lavi nou. Paske Sentespri a, li la pou l ede nou. Li la pou l kapab ede nou sove, pou l kapab ede nou egzante tout sa k ap fèt nan monn sa a. Nou remèt ansanm avèk dirijan an, epi li manke 2 minit pou y fè 7 è edmi, la bay sè Audrice oubyen 2 minit tou, pou l bay yon ti motivasyon si gen moun k ap nan jèn nan, epi mwen menm m ap nan jèn nan. Depi pa gen travay kote m ye a nan Awolo la, m ap nan jèn nan. Bondye beni w legliz la. Nou remèt ansanm avèk sè Chedeline k ap tèmine pou nou. Sè Chege l ap dòmi. Chèche pou m ale non. Chèche nou remèt avè w wi. Mèsi Senyè. Fatig. Pito sa pase sa. Sa pou bay Letènèl pou tout byenfè l yo anvè mwen. Sa pou bay Letènèl pou tout.